Èske w ta vle kòmanse sou Poshmark, men ou pa konn kijan pou kòmanse? So jodi a, nan videyo sa, mwen pral montre ou etap pa etap kijan w kapab kòmanse vann sou Poshmark Ozetazini e Kanada. Si w enterese, fè si ke ou gade videyo sa jiska lafen. Byenveni nan chanèl la, si se premye fwa n ap fè rekonesans, non pa m se Jennifer e mwen vann sou Poshmark e eBay Ozetazini. Nan chanèl sa, mwen fè videyo de kijan w kapab vann sou Poshmark e eBay, mwen ba ou konsèy de biznis e mwen fè ti pale tou de finans, jis pou m kapab motive w. Si w enterese, fè si ke ou abòne e pa bliye peze sou ti klòch la pou w kapab jwenn notifikasyon chak lè mwen mete yon nouvèl videyo. Ok guys, so jodi a nou pral pale de Poshmark e kijan w kapab kòmanse vann sou aplikasyon sa. Avan menm mwen kòmanse, mwen vle ban nou yon ti background oubyen yon ti ide de Poshmark. Kisa ki Poshmark? Poshmark se yon aplikasyon kote ou kapab vann bagay nèf oubyen bagay dezyèm men Ozetazini avèk Kanada. Ok, so si w ap viv Kanada, ou ta vle kòmanse avèk Poshmark, ou kapab fè sa tou paske Poshmark li menm li Kanada. Ok, so Poshmark se yon konpayi ki la pou yon bon tan, mwen pa konnen egzakteman konbe ane li genyen, but se yon konpayi ki la pou yon bon tan. Ok, so ou kapab vann rad, ou kapab vann soulye, bagay timoun, ou kapab vann basically tout bagay ou kapab vann sou eBay, ou kapab vann li sou Poshmark. But mwen menm, mwen jis fokis de rad avèk bagay pye. Ok, so Poshmark li menm, li se yon e-commerce. Ok, so menm jan avèk eBay, menm jan avèk Amazon, li se youn nan konpayi sa yo tou. But, pou kòmanse sou Poshmark, ou pa bezwen peye anyen. Ok, so ou pa bezwen peye anyen, ou pa gen pou peye, you know, basically, ou pa gen pou peye chak mwa pou genyen yon kont sou Poshmark. Men, lè ou vann yon bagay sou Poshmark, yo chaje ou 20%. So, si tankou ou vann yon bagay sou Poshmark pou 50 dola, Poshmark ap pran 10 dola nan li, paske se 20% li ye. Ok? Men, si ou te gen yon website ou, chak mwa ou te gen pou peye, epi ou menm tou ki ap fè piblisite, ou menm ki ap fè reklam, you know, pou make sure ou gen moun, customer k ap vin vizite website la. Lè w ap vann sou konpayi sa yo, li bon paske yo menm yo peye, yo gentan peye moun pou fè reklam pou ou. So, sèl sa ou menm pou fè, ou gen pou mete inventory sou platfòm nan, epi pou vann. Epi yon lòt bagay de Poshmark tou, ou sipoze share listing ou yo. Ok, so ou sipoze share listing ou yo. Ok, mwen pa konnen egzakteman kijan m te kapab eksplike nou li, but mwen kwè l ap pi bon si m montre nou egzakteman sa mwen vle di. Ok, so nan Poshmark, pou yo rekòmande listing ou yo, lè yon moun ap chèche pwodui ke w ap vann nan, ou sipoze share li. Mwen menm, mwen pa share pwodui mwen yo paske mwen peye yon konpayi pou fè sa pou mwen. Ok, paske mwen genyen plis ke 500 bagay ki liste sou platfòm Poshmark la. So, pou mwen menm, li t ap pran m anpil tan pou m kapab chita pou m share listing mwen yo. So, mwen oblije peye yon moun pou fè sa pou mwen. But anyway, so, mwen pral montre nou la, kounye a nan konpitè mwen, mwen pral montre nou egzakteman kijan ou kapab kòmanse avèk Poshmark. Ok, so pou download aplikasyon an, ou kapab ale nan Google Play oubyen nan Play Store. Si w gen Android oubyen iPhone, ou kapab ale nan Google Play oubyen the App Store pou kapab download aplikasyon an. Li se yon aplikasyon ki free, yo jis chaje w lè ou fè yon lavant oubyen lè ou vann yon bagay sou platfòm nan, yo chaje w 20%. Ok guys, sa se konsa Poshmark opere. Si gen yon bagay ke m pa touche, oubyen si yon bagay ke ou pa t konprann nan videyo sa, fè si ou kite yon kòmantè pou mwen pou m kapab fè yon videyo de sa, oubyen pou ou kapab kite yon kòmantè mande m kesyon, epi mwen menm tou m ap reponn kesyon ou yo. Ok guys, so kounye a mwen prale nan konpitè nou mwen pral montre nou egzakteman etap pa etap kijan w kapab kòmanse. Dezole guys, konpitè m pa travay, m ap itilize telefòn mwen. Ok, premye bagay w ap fè se download aplikasyon an. Mwen genyen l deja, mwen pa fè pati sa. Then, apre sa, lè w antre nan aplikasyon, w ap wè yon ti bouton ki make Sell. W ap peze sou li, epi l ap mennen w dirèkteman nan foto ke ou genyen. Epi w ap selekte foto bagay ke ou vle vann nan. Mwen menm, kòm nou kapab wè, mwen gen yon tenis ke m ap mete sou Poshmark, m ap selekte l, epi m ap edite vide, m ap edite foto yo. Then, apre sa, lè m fin edite foto yo, then m ap selekte next oubyen avanse. And then, apre sa, m ap retounen back nan galeri oubyen nan foto. Then, m ap al selekte size bagay la avèk kèk lòt grenn foto ankò mwen pa t mete, m ap selekte yo. Ok, then apre sa, lè m fini, m ap fè menm pwosesis la ankò, epi m ap selekte next. Ok, mwen pral ale next lè m fin edite l. And then, that's it. So, si ou ta vle rotate li, ou kapab rotate li. Si tankou ou te fè foto a tèt anba, ou kapab vire l. But, yes, so nou ka jis gade pou nou gade kijan pwosesis la fè. Yes, so mwen menm mwen jis ap ranje foto yo. Apre sa, mwen tounen back ankò, m al pran de twa foto. And then, yes, so m al pran de twa foto. Apre sa, mwen ranje yo. Then, kounye a, mwen pral mete egzakteman kisa m ap vann. So, nou kapab wè mwen ap mete non bagay la ke m ap vann nan. Epi mwen mete stil la, ok, style la, epi m ap mete koulè a. Epi m ap mete si se pou gason oubyen pou fi. Epi m ap mete size la. Ok, so lè m fin mete size la, nòmalman sa m toujou fè, nan tit la mwen toujou kopye l, epi mwen mete l nan deskripsyon an. Ok, so m copy li, m copy li, lè fini m mete l nan deskripsyon an, m te fè yon erè la. M ap retounen fè tit la ankò, then apre sa m ap copy and paste li, mete l nan deskripsyon an. Ok, and pa bliye guys pou abòne avèk chanèl la si w poko fè sa. Si ou ta vle jwenn nouvèl videyo oubyen chak lè m poste yon videyo ou ta vle jwenn notifikasyon, fè si ke ou abòne. Ok, alright, so nou mete nan deskripsyon, nou make done, epi n ap met selekte pou ki moun li ye, se pou fi, li se yon soulye, nou mete l anba shoes, epi size la se yon size 6, nou mete l, epi m ap mete non an ki se Hey Dude, so koulè a se silver avèk grey, nou mete silver avèk grey, non li pa gen etikèt, epi la, mwen toujou mete 0 pou pri tankou, like, estimate pri oubyen pri ke, you know, ke m panse li retail, m toujou mete 0. Epi, Poshmark li menm, l ap ba ou egzakteman yon estimate konbyen, you know, bagay sa kapab vann. Nou kapab wè la, li di l kapab vann nan 36 dola. So, mwen menm m ap mete pa m nan pou 38 dola, jis pou m kapab bay moun opsyon pou yo voye off ban mwen. Ok? Then, apre sa, m ap selekte next, epi m ap selekte list. And that's it. Ok? So, kounye a mwen pral moutre ou kijan w kapab voye off bay moun. Ok, so lè w ap gade listing nan la, gade ti bouton ki fè an fòm rektang lan, w ap peze sou li, epi w ap klik, w ap peze sou li, epi w ap share to followers. Oubyen, si w gentan gon pakèt listing sou Poshmark, ou ta sipoze gen yon opsyon kote w ap selekte tout bagay yo, epi Poshmark li menm, l ap share youn, l ap share yo tout pou ou, l ap share yo tout pou ou. Ok, men sa se si ou gen yon pakèt listings already sou Poshmark. Se tankou ou gen at least 2 oubyen 300 listing, then Poshmark ka ba ou opsyon sa kote ou kapab fè bulk sharing, kote ou kapab share tout bagay an gwo. Ok, mwen swete sa m ap di a fè sans. Nou ka jis gade sa m ap fè nan telefòn nan pou nou kapab konprann. Ok, so mwen fini share li la. Epi si tankou ou ta vle voye off bay moun, si tankou ou ta vle voye off, w ap ale nan menm ti kwa, epi w ap selekte konbyen pousantaj ou ta vle voye. Then apre sa w ap ale ankò, w ap select all. Sitou si ou gen opsyon sa. Si ou pa gen, mwen pral montre w egzakteman kijan w kapab fè l endividyèlman. Ok, si w gen opsyon sa, ou ka jis klike sou select all la, then apre sa w ap klike bouton submit offer. But si tankou ou pa genyen, se tankou pa gen feature select all la, sa ou kapab fè, ou kapab ale nan feed ou, epi w ap wè konbe moun ki renmen bagay ke ou poste a. W ap klike sou li, epi w ap selekte yon pousantaj ke ou vle voye, discount ke ou vle voye, e w ap selekte yon shipping discount. Avèk Poshmark, li obligatwa pou selekte yon shipping discount lè w ap voye off bay moun. Ok, so, epi tou yo tou ba ou egzakteman konbe kòb w ap fè si moun nan li menm li aksepte off la. Ankò, w ap mete egzakteman konbe pousantaj ou vle voye off, discount, then w ap mete yon shipping discount, ok, epi w ap, si ou dakò avèk pri oubyen avèk pwofi ke w ap fè a, then ou submit li. Ok, so sa se konsa ou kapab vann sou Poshmark. Ankò nou wè ti bouton kamera ki anba, sa ki di sell la. Si w ta vle poste yon bagay sou Poshmark, ou just klike sou li, l ap mennen ou dirèkteman nan foto ou genyen sou telefòn ou, oubyen si w poko fè foto, ou ka itilize kamera sa dirèk. Ok, so kounye a mwen pral moutre nou egzakteman kijan pou fè shipping oubyen kijan pou prente yon shipping label sou Poshmark. So lè ou vann yon bagay, Poshmark tou voye prepaid shipping label ba ou. Sèl sa pou fè, se klike sou bagay la ou vann nan. Epi anba la, w ap wè kote l di konsa download shipping label, w ap klike sou li e l ap voye w dirèkteman, l ap voye shipping label la dirèkteman nan email ou. Then lè ou fini, w ap klike sou 3 ti step sa yo, sa ki di m package li, m print li, epi m voye l nan post office la. And that's it, sa se konsa ou vann sou Poshmark. So, kòm ou kapab wè la, Poshmark se yon aplikasyon ki vrèman easy pou itilize. Ok, se yon aplikasyon ki vrèman user friendly. So, sèl diferans ki genyen avè l avèk eBay, se paske ou gen pou share listing ou yo. Epi yon lòt bagay ki bon avèk Poshmark tou, lè ou vann yon bagay, yo jis veye, yo voye yon prepaid label ba ou. Ok, yo voye yon prepaid label ba ou, sa vle di ou menm ou pa genyen pou al kalkile konbe liv bagay sa peye, kijan w ap shipping bagay la. So, avèk Poshmark, yo regle tout pwoblèm sa yo pou ou. So, tout bagay ki vann sou Poshmark, ou kapab ship yo avèk priority mail. Sa vle di tout anvlòp ble, I mean, wouj e blan yo ki make priority, ou kapab ship avèk Posh, ou kapab ship tout bagay ou vann sou Poshmark avèk yo. Ok? Epi, yo ba ou minimum nan, actually maximum bagay, maximum ke ou kapab ship avèk, ou kapab ship avèk Poshmark, maximum, yo ba ou 5 liv. Ok, but si w depase 5 liv la, then ou gen pou peye extra pou shipping label la. Ok, mwen poko janm rive nan yon instan kote mwen menm, m te ship yon bagay, li te depase m 5 liv. Paske majorite bagay ke m vann se rad yo ye, rad pa, you know, unless se yon gwo gwo jacket ke m vann, li ka depase 5 liv la, but m poko janm rive nan yon instan kote m peye plis, kote m peye Poshmark plis pou shipping label. Paske yo tou voye yon prepaid shipping label ban mwen, mwen menm m jis prente l epi m mete l sou brat la oubyen m mete l sou chase a epi m voye l ba customer a. Ok, so mwen swete ke nou te konprann, mwen swete ke ou te aprann yon bagay. Ok, mwen swete ke w ap kòmanse vann sou Poshmark jodi a. E pa bliye abòne e eme videyo sa, pataje l avèk yon moun ki ta vle kòmanse sou Poshmark. E yeah, mèsi dèske ou te gade e m ap wè ou nan yon lòt videyo. Bye!